M gade nan bouch ou. Semèn pase a, nou te fè yon bèl show kote ke nou te resevwa plizyè manm de Haitian Reality TV Show. Men, aprè emisyon an, gen anpil moun ki te gen de cast members espesifik ke yo te bezwen wè. And of course, nou pa ta ka ap pale de Haitian Reality Show pou nou pa t fè yon ti pale avèk the winner of season 1 ki avè nou jodi a. Se yon plezi pou nou genyen sou plato Sak Cho. Nou genyen Madan Tèt Planèt, HBB, Babouchi, DJ Jerry Mix, and of course, Kelly One. Bonswa, mesye dam. Bon, mezanmi, m ba li menm mikwo. Babouchi, bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye? Bonswa. Bonswa. Apa nou pa ka pale? Non, non, nou pa ka pale. Kòmsi, apa, non, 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 nou pale, nou pale. HBB, ou pa gen vwa, non? M gen vwa, m gen vwa. Babouchi, ou pa gen vwa? Wi, wi. Hein? Wi. Poukisa ou pèdi? Wi. Se konsa m pale. Se konsa w pale? Wi, wi, oubyen nou pataje avè l. Nou pataje. Non, men, bon. Wè, wè, nou pataje. Oh, fò Kelly, fò Kelly. Chè avèk Kelly. Sa m ap di, mwen pa ban mikwo. Bon, m jere Kelly, papa. Kelly, menm a mikwo sa nou pa gen, menm kamera ou pa gen, non? W ap mete l avè m? Wi, wi, of course, yes. Don't worry. M ap mete Kelly One. Kelly One, what's up? Sa k ap fèt, brother? Tout bagay anfòm? Monchè Guy, nou anfòm, nou anfòm, nou la. Ou konprann? E nou kontan lan kay la. Pou la premyè fwa m vizite kay lan. Kay lan bèl anpil, wi. Ah bon, thank you, man. Mèsi, sa fè anpil plezi. E mwen menm tou, se yon plezi pou mwen akeyi nou nan kay la. E DJ Jerry Mix. Yeah, Jerry Mix. Jerry Mix, se ou menm ki pote kòb la, ou sa, kòb sa, m pa konnen, fò n al pale de sa kòb la fè. Paske li enpòtan pou n konnen sa w fè ak lajan. Kòman nèg, tout bagay, kòm se ou menm ki chanpyon, se ou menm ki genyen premye epizòd la. Sezon an. Premye sezon an. Wè. Kòman sa ye, kòman nèg ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, m ap salye w, m ap salye Ekip 4 pou envitasyon an, e m ap salye tout moun nèt, tout entènot yo, tout moun nèt k ap tande nou, gade nou, whatever kote yo ye a, tout, espesyalman moun Ayiti yo, moun Tabarre mwen yo, big up tout moun nèt. Bon, kesyon kòb la, la vin aprè. Non, ou pa pale m de kòb la, ou ka just di nou se li ki fè li rive milyon. Egzakteman. Li rive? Plan e sa l ye. Oubyen prèske rive. Èske li rive milyon oubyen prèske rive? Plan e sa l ye, e sa plan ye. Se plan, se sa plan ye. Alò, nou pral pale de sa. M ta renmen Kit Kat medam yo. Mwen menm m ap fè entwodiksyon paske nou pral antre nan show a. Se yo ki konn show a, se yo ki nan show a. HBB, Barbouchi, se sa? Babouchi. Babou. Se Babou, pa Barbou. Wi, Babouchi. Alò, nou de medam yo, nou nan show a. Bon, HBB, mwen wè HBB sou entènèt la. E nou, ou menm tou, tout la se sou entènèt la. Sof Kelly One, nou te rankontre, m rankontre w deja, men se te petèt, m kwè nou te nan Madan Gougous, yon bagay konsa. Nou te rankontre, men nou pa t pale, te jis salye. Kijan nou ka prezante tèt nou pou piblik pa nou an ki pa petèt familyarize avè n, paske nou trè, trè enfliyan sou TikTok, men nou konn show sa trè enfliyan sou Facebook egalman, YouTube, men TikTok se platfòm kote nou tout vrèman gon grand, grand enfliyans. Yeah. Bonswa, m ap di bonswa Wewe, bonswa Kit Kat, bonswa tout moun k ap gade m yo la. Mwen se HBB, jan nou konnen l sou rezo a, mwen se HBB, men vrè non m se Elisenda Benoît. Elisenda Benoît. Alò, ou vin trè enfliyan sou TikTok. Nou wè w. Kòman enfliyans sa fè rive konstwi? Bon, se paske mwen konn fè feyton, mwen jwe nan anpil feyton. Se sa k fè sa. Ok. Yeah. Babouchi? Wi, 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 wi. Oh, mwen renmen sa, wi, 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 wi. For the first time, tande sa. Wi, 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 wi. Alò, ou se menm, se le ka osi pou HBB, menm jan, ou trè enfliyan sou rezo a, sou TikTok sitou. Pale n un peu de ou, kòman w arive gen tout enfliyans sa sou rezo a. Rebonswa Wewe, rebonswa Kikat. Non pa m se Linessa, men tout moun entènèt la konnen m sou non Babouchi. M panse enfliyans mwen kòmanse pa rapò ansanm avèk Mèch. Donk se li menm ki vin avè m sou entènèt lan, ki vrèman prezante Babouchi, ki fè tout moun sa yo konnen Babouchi. Epi li montre m peche epi m met kò m deyò. Lè w di Mèch, se ansyen patnè w? Wi. Men Mechans-T, jiskaprezan, nou pa ka di ki sa l ye pou li menm. Bon, nou fèmen parantèz la pou moun ki pa konnen oubyen pou moun k ap tande ki pa vrèman konsyan lè w di Mèch, paske Mèch la, se moun ki familyarize avè l, vrèman, ki konnen istwa sa yo. Alò, se konsa ou rantre kò w. DJ, ou bon, ou menm, depi moun gade w, yo wè, yo ap mande kiyès sa kanmenm. Wè. Donk, mwen menm, se, non, vrè non m se Jerry Jean François, e mwen, fè anpil bagay, m fè mizik, DJ, mwen nan lame tou. Still? Part time, still. Wè, m gen yon pye m anndan, yon pye m deyò, so, m ba yo aksè nenpòt lè yo ka rele m, so. Ok, ou se rezèvis? Non, m pa rezèvis, m nan lòt pwogram. Oh, nan lòt pwogram, ok. Wè. E, wè, tout moun konnen m kòm yon moun ki vrèman dirèk e vrèman, vrèman real, so, m panse avan show a, e mwen menm ki te gen mwens enfliyans nan pami tout moun yo. Ah bon? Sitou sou rezo yo, wè. Mwen ki te gen mwens following, bagay konsa, but exposure show a vin fè majorite nan paj mwen yo eklate. E m kwè plis moun vin konnen m tou, so, wè. Kelly One, it's your turn. Kelly One, anpil, bon, mwen menm, m plis konn plis Kelly One, paske Kelly One li menm, m toujou wè l nan gym li, l ap bat, l ap fè ti spò li, e li bay reyalite lavi l, avan menm reality show te fèt. So, lè reality show fèt, se yon piyay, paske ou te deja se yon nèg ki pale de lavi w, ou al travay isi, tout moun wè, ou gen pwoblèm avèk ex ou, tout moun wè, ou gen lòt mennaj, tout moun wè, tout moun konn lavi w, an pati Kelly One. Kisa w ka di de ou an plis? Bonswa Kit Kat, se yon fanm mwen renmen anpil wi. Yeah, wi, wi, nou rankontre deja. Wi. E sa fè m plezi jodi a pou la premyè fwa mwen vin nan kay lan. E tout moun konnen m sou non Kelly One, bon non mwen se Kendy Luxama, premyè fwa m di l. Kendy Luxama, so nou se moun Okay. E nou fè mizik, konpa, you know, epi nou se spòtif tou, nou train moun nan gym, tout bagay sa, you know. Sa n fè. Yeah, mwen kontan nan kay la jodi a, m salye tout moun k ap gade nou la jodi a. Trè byen. Bon, Gandhi, m pa konn si w gen kesyon, mwen menm se prezantasyon m t ap fè. La nou pral antre nan show a, reality show ki te fèt, sezon 1, ki t ka gade pratikman tout show a, l peye lajan, l bay kòb, li swiv tout bagay. Se li ki pral plase aktè, aktris yo nan wòl yo. Mwen menm m ka rantre tou paske gen de kote m ka entèveni. Kit Kat, jwèt pou ou, di nou egzakteman rezon ki fè l te enpòtan pou moun sa yo vin la, vin pale de reality show. Lendi dènye nou te gen yon gwoup, jodi a nou gen yon lòt gwoup. E se a ou de eksplike popilasyon an. Bon, premyèman, m ap felisite nou paske se te yon bèl show. Mwen gade jan Guy di an, from the beginning to the end. E dènye jou a nou fè m fè yon 7 èdtan e sou TikTok ap gade nou k ap, you know, pale avèk moun nou yo e kijan yo te ka vote nou tou sa. Mwen wè lè Kelly ale ki te vrèman, vrèman etone m. Men, pa egzanp, HBB, mwen felisite w, m pa konn si w te tande sa semèn pase, paske gen, pou moun ki pa konnen, Miami Boy se mari w, e se li menm e ki vini avèk ide Haitian Reality Show. So, pou mwen menm, m te yon ti jan etone wè ke ou se youn nan moun ki t ap patisipe kòm, you know, youn nan manm show a. Pale nou de ide a, etan ke moun ki anndan kwizin nan, ki tande mari w ap pale de ide sa, kòman w te wè l dabò? Li pa t konnen. Wi, wi. Pou m vrè di nou, ban m di, se mwen menm ki konn abitye gade yo. Sa vle di mari m konn wè m ap gade sa Spanish yo fè. Epi li di, tout, chak tan m ap gade l, m ap di, cheri, vin gade, vin gade sa k pase, ou konprann? Epi li di, nou ka gen youn konsa nan kominote nou an. Epi, vwala, epi yon bon jou, li di m sa yon premye fwa, mwen di l, ah, m pa kwè. Epi yon lòt jou ankò, li di m menm bagay la, li di, you know what, m ap vin a youn. Epi men ni. Men ni. Genyen de moun ki pral vin fè pati de show an ki, jan Guy sot di an, ki enfliyan sou TikTok e ki toujou nan pale anpil sou TikTok. E Jerry sot di l talè a, m panse se nan show a m pral konnen w. M te konn Kelly, of course, m konn Babouchi, e pa rapò avèk Mechanste, e tout pale anpil, si nou vle rele l konsa sou entènèt lan. Men, m panse ke, èske w gen yon wòl ou te jwe nan deside kiyès ki pral fè pati de cast member yo? Sa, wi. Ok. M te chwazi kèk, but mari m nan avèk lòt manm lan, li chwazi tou. Ok, ban m E ou fè yo pa pran m? Ah non, pa di sa, wi, wi. Ban m yon moun, e petèt ke ou panse ke ou jwe yon wòl nan fè l vin patisipe nan show a. DJ, wi, wi, ka bon nan kòb la. Non, sa se pa t mwen menm. Babou. E Gaël. Ok. Kiyès m te ka di? Dibango. Dibango, ok. Mwen renmen tou lè twa chwa sa yo. Gen moun k ap mande kote Gaël, paske se youn nan moun ki te sipoze la nan show a, daprè sa Miami Boy te di. Bon, pou yon rezon pou lòt, li pa la. E men m byen kontan ke w mansyone Babouchi, paske m ap gade show an, menm jan avè w, m gade anpil reality TV show, so, e m wè ke Ayisyen poko twò konprann sa k ap fèt lan. E gen de moun ki menm kritike m, ki di m, m se yon moun ki ta sipoze ap preche, ap pale plis de bagay ki gen pozitivite ladan yo, ke, but mwen konprann. Ou konprann? Mwen konprann paske mwen gade anpil show, mwen konprann paske mwen konnen nou jèn e gen anpil bagay k ap pase nan show a, se reyalite vi nou ke yo ye. Mwen konnen tou ke gen de bagay ke nou script, m panse sa, pou n bay show a yon ti epis, yon ti piman, mwen konprann sa. Ou mansyone ke ou se youn nan moun ki te pale pou genyen Babouchi nan show a. E youn nan bagay ki pral yon ti jan etone m, paske nou pa wè sa souvan, se lè ke nou t ap jwe aksyon ou verite, m kwè, oubyen yo te mande pou nou te poze moun kesyon. E ou pral, wè, you know, poko met kamera sou medam yo, wi, Guy. Wi, ap fè sa, ou pral poze Babouchi kesyon, èske ou anvi fè lanmou avè m? Men Kit Kat, ou sote Babou, e li ki te di la avan. Se li ki te di la, ok, wi, ok, bon, vrèman. Ah, w ap fè konplo sou mwen. Ou pral, ok, bon, m te poze w kesyon. Non, mwen t ansanm avèk H avan. Fini avèk H. Ou poko pare pou sa. Non, men rezon ki fè ke se ou m sonje, pa paske kesyon an pa t enpòtan, men lè w vin repoze l kesyon an, se nan yon lòt sans ou bezwen wè èske w bon. Se konsa mwen menm mwen wè l. Èske nou pataje menm ide? E pale nou, Babouchi, m ap tounen sou ou, menm si w pa vle. Pale nou de, etan ke yon jèn ki konnen kijan sosyete ayisyèn nan ye, kijan yo wè yon seri de bagay, e ki konnen ke gen anpil moun k ap gade, gen de jou se 20, 30 mil moun ki branche, so, e gen rewind, tou sa, e gen ti koupe lage. Kijan ou wè tèt ou nan fè yon seri de bagay ki nòmalman prive, mete yo piblik, e m si ke w gen fanmi w k ap gade, pale nou de sa, pou jèn ki fèk ap vini oubyen pou moun tou ki aje ki pa konprann mòd de vi e alèz sa ke jèn tankou nou genyen. Ok, pou aksyon verite a, se te yon jwèt. Mwen te mande H, èske l vle. Nou pa bezwen antre nan detay. Ah bon, timid kounye a? Pase yon moman avè m, se sa kesyon an te ye. Li te di wi, petèt ke moun yo te mal pran sa m te di an. Men m pa t di pase yon moman sou kabann oubyen yon moman entim, yon moman seksyèl. La se yon moman n ap pase ansanm. Gen plizyè tip de moman, donk m pa konn kijan moun yo te konprann li. Ou ka jwe politik byen, wi. Men se sa l ye. Ok, ok. Men nan menm liy nan, e ou pataje anpil bagay pèsonèl, e sitou nou konnen ke disparisyon Mechans-T se yon bagay ki jiskaprezan fè anpil pale, e gen moun ki pral prete plis atansyon a istwa w nan show a, lè yo vin reyalize ke gen anpil bagay yo te konn ap tande se ou. Se pa t yon bagay ki te fasil. Èske se depi anvan w vin nan show a ou konnen efektivman sa se yon bagay ou oblije pataje? Anfèt non. Anfèt non. M panse se pa ak m t al ak. Gen bagay ki vini natirèl. Donk, menm jan nou ka wè m nan show a, m se yon moun ki poze, m se yon moun ki kolan, donk sa se vrè mwen menm nan. Donk, m panse gen de fwa ou rive nan yon sitiyasyon, si ou pa pale w ap toufe. E se sa k te vin rive m. M panse ke m te santi m konfòtab, m te santi m an konfyans pou m moun ki te nan show yo. Ou se yon moun ki poze. Guy, m pa konn si Gandhi ap tande, Gandhi gen kesyon, fòk nou pa bliye Gandhi ki la, men ou se yon moun ki poze, men arive w nan show a, pa t poze ditou, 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 ditou. Non, men lè m te rive, èske m te voye boutèy? Non, non, men ou rive, ou santi gon panik. E mwen k ap gade, m panse ke w ap gade lakay ou, depi anvan w vini, ou fikse sou Jerry. M pa konnen si te gen yon relasyon anvan sa ke m pa konnen, m ka te rate sa, men Babouchi rive nan show a Guy, tankou, a, ti gason sa m vle, m ap vin pran l. E sa pral vin mete yon panik nan show a. E di m, ou vin a flè, ou wè Jerry, lè w wè l nan show a, oubyen si yo te konn wè l sou entènèt la, men konnen l nan show a, ou konnen w ap vini, kisa k ap pase nan tèt ou lè sa a? M ap tou fè l. On fwa li ye, dò. M abitye wè Jerry nan live TikTok deja, men m pa janm antre nan live li. M renmen obsève de lwen. Ok. Epi m fè ti gade l, fè ti tounen, fè ti vini, fè ti ale, san m pa menm kite l remake m menm. Epi m te gen pou m ale nan show an depi okòmansman. M pa t ale pou yon rezon pèsonèl, mwen ale le 20, men lè m wè Jerry antre nan show a, m fè twa kout soupi. Ou di show a mele nan men m. Epi m wè gon moun ki t ap malmennen l nan show a, ki pa t konn kòman pou l trete l. Wi, nou ka di, pi moun pase l de piblik, se Gaël. Epi m vini, m pase men m pran afè m. Wow. Ah, e pou w li ye kounya? Yeah. Oh. Ah bon? M di, vini, di mwen, fòk m vin avèk mesye Jerry, m ap pale avè l anvan, m di, ok, pa gen pwoblèm. Non, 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 pou de vrè, vrè. Sa e nan sezon 2 a n ap konnen. But I think it's true. I think it's true too. I think because, mwen menm. E nan sezon 2 a n ap konnen. Tout bagay. Jerry menm non bagay. Wè jan w rete quiet la, e paske afè w nan men w deja. Non, mwen menm se yon moun quiet m ye tou natirèlman. E pa vre, monchè. Se ki ka ki gad show a l ka di w sa. Non, wi, se yon moun ki Ah, Jerry, monchè, afè w nan men w deja. Wè jan w quiet la, jan w poze a la, wè, Babouchi. Babouchi, jan w poze a la, ou gen kontwòl. Non, mwen menm se yon moun ki poze de nati. M pa yon moun ki anlè, non. De moun poze ki poze. De moun poze ki rankontre. Ki jis tou poze. K ap tou poze nèt. Kelly, ou se yon moun, e, m panse nan tout moun. Kelly, you can use this microphone if you want. Yeah, you can use it. Yeah. E ou se yon moun, m ka di nan tout moun ki te nan show a, ou se youn nan moun ke mwen te pi konnen, ki m swiv istwa w, nou konn kisa l ye deja, anpil monte desann. E youn nan bagay ki pral fè m plis prete atansyon a ou, se lè w t ap pale de sitiyasyon travay e pa bò isit. Ou se youn nan moun tou. Kelly, pa dous, cheri. Ou se youn nan moun, ou se youn nan moun tou ki kite show a ke m panse k t ap fè final. M te vrèman, vrèman etone lè ke mwen wè ke ou pa rive nan final lan. Men pa kont, ou te jwe yon wòl nan show a ke mwen te renmen, sitou pa rapò avèk jan w t ap trete Dibango. M te vrèman apresye sa. M panse ke ou vin jwe yon wòl nan ap pale de jan pou l abiye. M kwè ou te fè sa tou, Jerry, non? Oubyen Jerry te fè l tou. Jerry te fè l, yeah. Ou konprann? M te vrèman renmen sa. Pale nou de vini nan show sa, e pa rapò avèk sa w gentan reprezante sou entènèt la, e jan moun wè lavi w e konprann lavi w, èske se te yon chwa ki te fasil? Oparavan, m te tande pale de show an. Epi m t ap swiv, but yo pa t janm rele m, epi m ap swiv tout bagay. Then, but nan tèt mwen, m te di ke mwen pa prale, konprann? Pa rapò avèk tansyon sou entènèt lan, epi m te di m pa prale. Epi mwen te vin rete, e m di, why not? Paske moun entènèt pran Kelly yon fason, konprann? Epi m di, m ap tou pwofite okazyon sa pou mwen moutre vrè mwen menm nan. Because gon pakèt moun k ap jije e pa rapò avèk sa moun ap di, ou konprann? So, ki vrèman pa make sense, ou konprann? Epi, m di kèt, sa m ap fè? Epi m monte nan live, se Souka te la, epi Souka di, oh, fòk Kelly nan show a. Souka Ina. But si m lan show a, se gras a Souka, ou konprann? Paske se li ki te mansyone m pou m lan show a, epi li te gentan pale avèk DG tou. Li te di DG fòk Kelly la. E paske Kelly ap jwe yon wòl enpòtan nan show a kanmenm. Epi, apre m di, ok, mwen prale. Konsa, mwen vin ale vrèman. And then, se pi bèl eksperyans, se youn nan pi bèl eksperyans ke m fè. M panse gen anpil moun ki dekouvri ki moun mwen ye, kiyès mwen ye. M vrèman saj, konprann, dosil, but pa rapò avèk sa y ap di sou entènèt, konprann? So, m panse ke nan sezon 2 a, m gen plis bagay pou m pote, paske sezon 1 an te gen plis goumen. De tanzantan, yon goumen diferan, so, gen anpil bagay ke m te pote nan show a, ke m pa. Kelly, gen bagay ou di moun yo di sou entènèt la, m dakò. Men gen bagay tou, se ou ki di yo, wi. Kòman fè ou te gon ex, epi ou presize se yon fi? Men non, li pa. Wi, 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 Guy, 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 Guy. Kounye a, ou di ou te gon ex, ou presize se yon fi. Sa e nou k di l oubyen ou menm? Guy, Guy, ann tande, li pa te ka gason. Ah, m pa konnen non. Men poukisa w presize sa la? Non, m ka presize l, li pa anyen. Ah, li pa anyen. Ah, men pou nou, se yon gwo bagay. Ki ka ede m. Èske l ka yon gason? Men se pa fò pote boure sou KitKat la, w ap di fè divèsyon. Oh, jan m renmen KitKat. Non, ou te presize pou nou, nou konprann. Yeah, yeah, non, li pa te ka gason. That's why ki fè m te di se yon fi. Yeah, se konsa mwen te antre nan show a. E show sa, li pote yon pakèt bagay lakay mwen. M grandi plis. Ou konprann? E m fè konesans avèk de nouvo moun, kijan pou m viv avèk moun plis, and then, ti defo ke m gen lakay mwen, ke m te toujou fè remak sou li, m gen Jerry kòm big partner m nan show a, and then misye pale avè m anpil sou sa, and then lòt moun yo, moun yo toujou, tout moun repwoche m de yon sèl bagay sèlman, epi m vin di tèt mwen, you know what, m konn vrè pwoblèm mwen. Ou konprann? Epi, just m ap travay sou li. Se yon ti bagay ki trè senp. Li bon lè nou gade. Èske nou regade tèt nou? Anpil. Nou regade tèt nou anpil. E mwen renmen tèt mwen, mwen renmen wè tèt mwen jan l ye a, ou konprann? Ba, m poko janm vrèman pran tan pou m al gade okenn nan. Ou konn ki moun ki gad show a, wi? Mwen clips yo, but m poko al gade. Pandan w la, pandan m ap di w poko gade, moun mwen konnen ki definitivman gade show a, se TK! TK! Ki moun ki TK sa? Pou moun ki pa konnen, mwen menm mwen pa konn si TK se yon moun, si se yon dyab, si se yon sen, men TK se youn nan moun pandan final lan ki voye anpil, anpil lyon sou Jerry ki pral ba l misye avantaj lan. Pale nou de sa. Non, e pa, TK se, m ka di se number one supporter a, but e pa, se te yon, m ka di yon kolektif. Paske lè m t ap al nan show a, se pandan m live sou TikTok epi moun yo di, yo, gon reality TV show la, I swear to God, ou gen plas ou, menm si ou se grenn piyon ki manke a. Epi moun yo ban m nimewo telefòn, yo ban m de nimewo diferan, m rele nimewo pandan m live, epi tout bagay fèt otomatikman, m bay non m, yo di ok, nou konn ki moun ou ye, yo voye kontra mwen nan menm jou a m debake nan show a. E pa kòmsi se yon bagay, m pa t konn anyen de show a avan, m pa t prepare anyen, e pandan m live sou TikTok, epi tou moun ki nan live mwen yo di m ale, m ale. Ou konprann sa m di w la? And TK se youn nan moun ki te di m, hey, si w al nan bagay sa, you gonna do good. And then m di, ah, m pa yon moun ki, moun m wè kòmsi ki nan line up la, bann moun ki enfliyan yo ye. M pa enfliyan ase tankou moun sa yo, m pa menm kwè kòmsi m ap gon chans. And li se youn nan moun ki te di, I got you. Like, go. Wè, wè. And then, yeah, li montre sa, but gen Nodia tou ki te kanpe, Stacy, yon bann bèl medam. Bon, medam sa yo te di, Wi, yo pa konnen sa k ap pase a, but medam yo anvayi w. Se pou pèdi a, pèdi a vrèman enposib. E HBB, nan wòl, nan show a, ou gon wòl tou ke mwen panse ke w jwe a, korije m si se pa sa. Kote ke, ou konnen sa se show mari w, ou konnen fòk ou spice it up, ou ouvri de konvèsasyon, de sijè, ou menm vin tounen yon ti zenyèz. Ou konprann? Paske gen de kote. Zenyèz menm. L ap fè zen. L ap fè zen. L ap pale. Ki vin fè show enteresan, paske gen de bagay, pa egzanp, yon moun tankou m ki pa vrèman sou TikTok, men gen de ti bagay ke w tande de tanzantan, ou pral vin mete limyè sou yo nan show a. E semèn pase a nou te gen Starbow ki la, nou konnen anvan show a te gen yon pakèt pale anpil antre ou menm avè l, e li pral vin nan show a. Selon sa l te di semèn pase a, li pa t gen entansyon vini paske li pa t ka konprann kijan yon show ou menm avèk mari w ap fè, nou envite l ladan l. Pale nou de vini Starbow e èske w te gen yon wòl ki ou te jwe nan sa? Sinon, kòman ou te resevwa l ou menm? Ok, premye fwa yo mansyone Starbow, m te reflechi anpil. Epi m di, ok, kòm se show n ap fè, m pa ka, n ap ouvè pòt la pou tout moun. Tout moun ki vle patisipe, yo ka patisipe. Epi m di ok. Epi yo voye envitasyon ba li. M p ap ba w manti, li di m anpil betiz. Lè yo voye envitasyon an. Wi. E se pa mwen ki te voye l. Wow. Kiyès ki Starboo? Starboo, she was here last week. M konnen, m konnen. M pa de Dekos. Oh, ok, m konn istwa sa. M pa bezwen tounen sou li, men m konnen. So, Wewe konn tout istwa yo. Wi, m soti sa. Non, m konnen, m konnen. Non, se pou m montre ke ou ka fè yon chwa pa rantre nan yon seri de bagay. Wè. Men, Dekos se moun mwen, m konn Dekos. Trè byen. M te di sa deja. M pa konn Dekos, m konn Jedi. Men wi, èske w te gade show a ou menm? Nan bouch li, nan bouch Kit Kat. Wi, m di tout bagay. Mwen gon jou, jou Mendel vini an, Guy te rele m, li t ap pale yon bagay, m pa sonje sa l te ye. M di Guy, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Men Mendel ap vini, fòk m wè sa k pral m ale. Ou konprann? Men m byen kontan pandan m mansyone Mendel lan, nou genyen Jerry avèk Kelly One ki la, who's super masculine. You being in the army, I know, m konnen, like, kijan nou wè, very masculine, and nou pral vin gen de moun ki pral vin. Ah, pou sa nou vin a mare nan show a, non, mesye? Hein? Pa pou sa nou vin a mare. Exactement. San mare pou nou te vini. Sa kraze show a. Se ka di sa, menm blanch la pou medam yo. Fò nou respekte pwotokòl, fò nou respekte pwotokòl. Li pa twò ta, non? Non. Men nèg ki pa respekte pwotokòl la, e mwen. A yon nèg ki 6 pak, pak nan pwotokòl li. Se mwen ki pa respekte pwotokòl ak yon sèl pak. Guy, m ka ede w, wi. M la, m la, m tou pre w la, la, m ka ede w. A vle di, ou sipoze pran m kòm trainer pou m ede w nan spò a. Ah ben ok, ah ben ok. Fasil. Wi, li ta bon, li ta bon, ni pou ou, ni pou li. W ap peye anpil, non? W ap peye anpil, non? Yon ti bagay tou piti, ou konprann? Se m te di w konbyen kòb mwen peye pou 3 mwa sèlman pou m te kòmanse fè gym, w ap sezi m. E m pa kwè w ap koute m tout kòb sa a. Non, m pa pran anpil nan. Wè, sa kesyon te ye? Ah, non, mwen t ap tounen sou arive tankou moun tankou Mendel e Lovencia. M konnen ke gen yon jan ke nou vann oubyen gen yon jan ke nou ye, e sa te ka koze yon ti panik. Pale nou de eksperyans sa, m panse ke se youn nan ra fwa nou fè tout tan sa ap viv avèk de gason ke nou konnen ki renmen gason, e nou se de moun, jan Guy di an, ki gen bèl kò, n ap mache. Kijan nou viv eksperyans sa? Sitou ou menm Kelly, paske ou konnen gen anpil bri k kouri sou Kelly. Yeah, yeah. Jerry fè pas avè m, so, mwen menm, m pa t gen chans pou m te wè Mendel, men mwen te gen chans pou m te wè Lovencia. Donk, mwen menm, m se yon nèg, mwen pa omofòb, ou konprann? Sa vle di mwen pa gen pwoblèm avèk pyès oryantasyon seksyèl yon moun, paske moun nan gen chwa l, li ka fè sa l vle, ou konprann? Men, mwen menm, avèk sa tou, e lan manke pridan mwen. Yo manke anvayi w? Yeah, non, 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 e pa manke anvayi m non, kòmsi yo toujou ap site non m mal, konprann? Pa egzanp, pou mwen menm, on masisi, ban m di l konsa, e se yon moun menm jan avè m tou. Sa vle di l gen chwa pou l fè sa l vle avèk kò l. Imedyatman ke li chwazi fè sa l vle avèk kò l, mwen menm antanke pèsonaj, e mwen ka wè l, yo, sa k gen la, poze, ebyen, si moun nan di, Kelly, ann fè yon foto, li pa ta deranje pou m fè yon foto. Men imedyatman w fè l avè l, li ka pran foto sa, apre sa, li vire l kont ou. Donk, poutèt sa, mwen vin di tèt mwen, you know what, fò m be careful, you know. E lè Lovencia te vini, mwen m pa t gen pwoblèm avè l. Men m te vin gen yon pwoblèm, se lè ke li pa t jwenn kabann pou l dòmi, li te pral vin dòmi bò kabann pa m nan. M di, eh! Move sinyal. Kounye a la, m pran ti pakèt mwen pou m leve m ale. Kounye a la, li fache, tout bagay. Jerry pa vle l dòmi bò kote l. Non, men ban m tou pwofite, eskize wi, Kelly, m pral ba w reponn. Men te gon ti pale anpil tou, si m raple m byen, antre ou menm avèk Mendel. E sou kesyon sa, kote ke Mendel te di ke li te gon relasyon avè w. E menm lè nou konnen, menm nan show a li di pa t gen bagay konsa vre. Men kòman w viv sa? Monchè, pou kòmanse, bagay sa te vrèman di pou mwen. Paske se premye fwa m t ap fè fas avèk jan de sitiyasyon sa yo, ou konprann. Li te vrèman di anpil, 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 paske m pa t konn kijan pou m te deal avè l. Ou konprann? E lè m wè non m ap site, epi m konn tèt mwen, m konn ki moun mwen ye, epi m wè non m ap site nan sitiyasyon sa, m di, kèt, men, kisa m ta fè? Ou konprann? Epi m te vin rete kalm, pafwa, bon, Mendel te fè yon dènye bagay, se lè m te Ayiti, m te rete Vivi Michel, and then bal ap tire, nèg yo vle antre anndan Vivi Michel pou pran, epi m strese, epi Mendel live nan dèyè m ankò, l ap di yon pakèt bagay, epi m te manke fè stroke. Ou konprann? Paske li di yon bagay sou mwen, epi m tèlman sezi, m sot, m tou, kòmsi m te chita sou yon chèz, epi m sot tonbe. Ou konprann? Epi se dlo vin pase nan vizaj mwen, paske m pa t ka deal avèk sitiyasyon sa yo, paske non sèlman m strese de peyi an, m vle kite Ayiti, lè sa m t ap viv Sendomeng, m te vin pase yon tan Ayiti, e m pa t ka antre ankò, ou konprann? Epi m te vle kite, bagay sa te vrèman di pou mwen. But, pou kounye an la, m p ap ba w manti, mwen vin trè kalm, mwen jere sitiyasyon sa yo trè byen, e, like, m pa ba sa valè m te ba li lontan, paske imedyatman ke w ap jistifye tèt ou, imedyatman ke w ap vann tèt ou, kòmsi like, w ap vin di, oh, m pa sa, m pa sa, ou vin sanble ak sa. Ou konprann? Se sa fè lè moun di m sa, m just di, oh, ou vle pran yon bagay nan men m? Ou konprann? M fè joke avè l. Donk, e pou kounye an la, mwen trè kalm, mwen trè poze, e si m wè Mendel, li ban m respè, m ap ba l respè tou. So, m pa gen anyen nan kè m pou li, paske pou mwen menm, Mendel se yon moun, li just ap jwe. Kòmsi se tankou yon aktè. L ap jwe, l ap jwe, l ap jwe yon film. A vle di, depi l bezwen kòb li, l moute la, li di, E Jerry m wè, sou Jerry m fè kòb la, li lage l ankò Jerry. Li pa bezwen konn sa Jerry ka fè l non. Li just lage, epi fò kòb la fèt. Ou konprann? Se kòmsi yon biznisman, e konsa pou l viv, li just fè l. Men an reyalite, Mendel konnen l pa gen anyen avè m, anyen, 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 anyen ditou, ditou nan lavi m. Ou konprann? So, kounye a n jere sitiyasyon an, nou grandi, plis matirite, and then konn kijan pou n jere pwoblèm yo, nou cool. Ok. Ou konprann? Yeah. Ok. Jerry. Bon, mwen menm, like, vi pwofesyonèl mwen, m viv ak moun sa yo, viv, leve, manje, dòmi, ou konprann, paske m nan lame, lame ou jwenn tout kalite moun, oryantasyon seksyèl, jwenn tout kalite nèt. So, mwen menm, m pa t gen okenn, m pa gen okenn pwoblèm pou m, paske m te nan yon kote m t ap fè yon bagay pwofesyonèl tou. Se konsa m te wè l. E pa lakay mwen m te ye, yon masisi vin lakay mwen, oubyen mawonnen nan biznis mwen, se bagay, se pwofesyonèl, m vin la, m vin fè yon djòb, m gon goal, m fokis sou goal mwen. Premye moun ki te vini an, Lovencia, lè l te vini, m santi ke li te mawonnen, maybe li wè m, dayè li te di m sa, li di m enèji m genyen an, li pa renmen l. So, m panse se maybe paske li wè m sonje te gon ti pwoblèm ant ou menm avè l, vrèman. Yeah, paske maybe paske li wè jan m ye, epi tou li santi ke m se yon threat pou li. Ki pa deranje m, ki m te konfòtab avèk sa, ou konprann? E si yon moun e sa w ye, ou bò kote m, ou enkonfòtab, sa pa deranje m ditou. But mwen menm pèsonèlman, m pa t janm fè anyen kòmsi pou m te mete l li menm enkonfòtab. M pa t di l anyen, m pa t pale avè l, jiskaske li menm li te vini pou l di konsa, ey, Jerry, ou fè m santi m tèl, tèl, tèl jan. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm pèsonèlman, m pa t janm, janm, janm pale avè l. E rezon k fè m pa t pale avè l tou, se paske m te atann ke, paske m swiv chat la anpil. And chat la vrèman, vrèman wè tanperaman m. And chat, gon lè k vin rive, chat la vin vrèman, like, overprotective de mwen. So, otomatikman, yo wè l vini, m li chat la, chat la ap di m, yo, Jerry, stay calm, pa okipe moun yo, tout fanatik mwen yo, tout team Jerry Mix te nan chat la ap di, stay calm, pa okipe l, pa okipe l, pa okipe l. So, lè l ap eseye di de seri de bagay pou l te ka light mwen up, m jis rete quiet, m pa di l anyen, epi tou lè m kwè m te chita avèk host la, yo t ap poze l kesyon, bagay konsa. Epi se lè sa m di l ke mwen menm m pa gen okenn pwoblèm avè l, m pa t janm pale avè l, e m vin la tou m pa gen okenn anvi pou m entèrak avè l tou. Ou konprann sa m ap di w la? Epi li te eskize l paske l te panse sa, e se de moun tou ki te fè l panse sa de mwen, se paske m kwè lè l t ap al vin eseye dòmi bò kabann mwen an, epi tou m pa t la, epi gon moun ki di, non, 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 Pa pwoche. Yeah, pa vin kouche la. Ou konprann sa? Menm si tou, si m te vin kouche, m t ap dòmi bò kote l la tou. Ou konprann? Pa dòmi, monchè. Yeah, tou, wi. Non, monchè. Dayè, m pa dòmi pou kò m nan show a. Ou konprann? Wi, nou wè sa. Nou wè sa. M pa t ap dòmi bò kote l la tou, but mwen menm m pa t ap janm di l kòmsi, hey, leve la, deplase, paske sa e pa lakay mwen. Ou konprann sa m di w la? Pou Mendel, Mendel se yon moun ki konprann anviwònman li a. Ok. Ou konprann sa m di w la? So, lè Mendel vin nan show a, Mendel pa vin nan show a tankou masisi. Ba, si w vle kwè m, kwè m. Konsa l ap filo la tou, apa. Non, misye vin nan show a, li konn, m pa konnen li, maybe li konnen ki moun pou l on jan avè yo, ki moun pou l on jan avè yo. Ok. Mwen menm, misye pa ban m okenn vibe dwòl, fit, kòmsi moun m konn wè sou entènèt la, e pa li m te wè nan show a. Ok. Sensèman. Very, very nice. Gandhi la, Gandhi m wè ou gate gòj ou. Non, non, m te toujou la, m t ap tande, m te nan dèyè pòt la. Moun m konn wè sou entènèt la, e pa li menm m wè nan show a. M pa pral di m buddy buddy avè l, ou konprann sa m ap di w la, but a few interaction m gen avè l yo, de twa kat interaction m gen avè l nan show a, I mean, pandan m te lòt bò a, pa t gen anyen de borderline, m se te nan liy li, Konprann? Misye ka li room nan tou. Misye konn ki moun pou l bay, ki moun pou l pa bay. So, e sa m panse. Talè a, m te poze HBB yon kesyon ke l pa t gentan fin reponn, m eskize m pou sa. E m wè moun yo prèske manje m anba live la. Yo di, yo pa kite HBB reponn! E m panse ke kesyon an, se te kesyon de wòl ou, e tankou yon moun ki ap fè ti zen, ap fè ti tripotay. Nou gentan gen de moun ki konfime ke efektivman, ou se yon zenyèz. Nou ta renmen konnen e kijan sa jwe nan show a e enkli pou fè l, pou spice it up pou mari w. M te pran l, m se yon patisipan. M fè l mache, m la m ap chèche ti zen, ou konprann? Tout ti sa k ap pase, m la, m te just yon patisipan e m fè l. Tout moun ka di sa, tout moun, tout cast member a ka di ke H pa t la antanke madan tèt planèt. But m te la antanke yon patisipan. Gon konvèsasyon t ap fè, m kwè se te avèk, m pa sonje si se madi, men ou t ap eksplike yon pakèt bann bagay, men moun yo gen lenpresyon ke ou pa konnen ke mikwo a ouvè. Ou, èske ou sonje konvèsasyon sa a? Ou te fè l, ou te chita sou yon eskalye. Ou t ap pale de sa k t ap fè bri sou entènèt lan, de kesyon de ou menm, threesome, tou sa. Èske ou sonje konvèsasyon sa a? M sonje l, wi, men se yon konvèsasyon m pa vle tounen ladan l ankò. Ok, ok. Sa vle di m kite l la, li fini la. Ou kite li la. E m panse ke se youn nan bagay. Mwen poze kesyon non, mezanmi. Non, vas-y, Gandhi. Mwen, Non, paske sa k pase, paske chak fwa nou di Gandhi gon kesyon epi yon lòt moun kontinye pale, nou pa janm ban posibilite poze kesyon. Mwen ba w pas la, ou tounen pas la ban mwen. Ok, I'm sorry. Non, e pa sa li ye. Sa fè m te deplase paske li fèt a plizyè repriz. Men m santi ke se pale m p ap pale. So, mwen konprann doulè w paske m te konn soufri konsa lè m te New York. Non, non, mwen bay Gandhi pas. Depi lè m di Gandhi, depi lè m di, m anonse Gandhi la, se pale m ba w pale, otomatik. Ok, vas-y chérie, sorry. Ok, bon, m avanse. E tou dabò, e m ap salye tout manm e cast member yo. Paske mwen menm pèsonèlman, e sèl Jerry e ke mwen konnen e nan mitan nou tout, e mwen dezole pou sa, pa rapò avèk sa nou chak reprezante e odyans ke nou charye dèyè nou. Se vre ke mwen konn tande kòmantè otou de nou, e oubyen m konn wè ti bout videyo, men konnen egzakteman kiyès nou ye, kisa nou ap fè, e m pa vrèman konnen. So, pa rapò avèk sa, e m ap kòmanse pou m poze kesyon pa m nan, ki se ta, show a rele Haitian Reality, Haitian Reality Show, right? So, Haitian Reality Show, de manyè global, sa vle di ke li reprezante reyalite ayisyèn nan. Ou di mwens, èske se ta reyalite nou chak? M pa konnen kiyès li ye nan yo de a. Kounye a, si se reyalite nou chak, a konbyen pousantaj lan ye e pa rapò avèk nou menm anndan show a? Sa nou te reprezante yo, èske te 100% nou menm pwòpreman pale, ou di mwens se te pito yon fasèt nan moun ke nou ye a, oubyen se te jis ak nou t ap ak e pa rapò avèk sa ki te gen anndan show a? Bon, show a pa reyalite ayisyen, li se reyalite des Haïtiens, konprann? Se reyalite chak grenn moun. So, chak moun ou wè anndan show a, se reyalite pa yo, se tanperaman pa yo, se konsa yo viv au jour le jour. Pa gen anyen ki te scripted, kòmsi nou leve maten an la, nou di, ok, jodi a la, de 1 è a 2 è, men sa nou pral fè, de 3 è a 4 è, men sa nou pral fè, se jis. Konprann, se sa k fè w ap wè goumen yo real, lè yo ban m kout liv la, figi m blese a, figi m blese pou tout bon, lè zòtèy sou Karina rache a, l rache pou tout bon, lè Dibango pèdi grenn dan, l pèdi l pou tout bon. Grenn dan? Wè. Yeah. So, tout, se Nou te gen asirans? Se tout bagay te gentan jere nan kontra, but se de bagay kòmsi nou montre non gwoup moun, non gwoup ayisyen, non espas, se vrèman reyalite ki sa k ka fèt. Paske yon moun, ou ka toujou vini, ou di, ok, men kòman ou prale nan show a, but by day 3, lè w gon mikwo 24 sou 24 sou ou, ou gen kamera 24 sou 24 sou ou, men kwè m, kostim sa ou te gentan sot lakay ou avè l la, it's gonna flip. Vrè vizaj ou ap soti. Paske gen yon bann moun, m santi ke ki te vin avèk yon ide de, ok, men kòman m pral parèt nan show a, and then, lè, apre yon ti tan, paske, so, pa bliye, anndan show a tou, gon konpetisyon, gon prize. So, chak grenn moun ap eseye sabote, bon, pa tout moun ki fè l, but majorite moun ap eseye sabote lòt moun. So, yo jwe sou feeling ou, yo jwe sou feblès ou. So, donk, pa egzanp, Kelly, yo wè Kelly se yon moun ki renmen fache, a chak fwa yo bring up bagay masisi de misye. Depi yon moun bezwen bay Kelly yon frap, yo di l sa, Kelly gaye, prèt pou goumen, konprann sa m ap di w la? Mete mwen Kelly, m t ap fè l pou yo pa fawouche m ankò. Non. Non, non, non. Ou wè fawouche Mendel? Guy, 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 Guy. W ap mal lage l la, w ap mal lage l, Guy. Tande, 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 tande. Ou fini, Jerry? Non, m poko fini, non. M reponn kesyon ke di a. M panse ke chak grenn moun, m panse, daprè mwen menm, menm si yon moun te vle kòmsi kreye yon idantite, apre 3, 4 jou, kamera sou 24 sou 24, there's no way. Kòmsi ou p ap kapab. W ap lage, w ap slip up, yon bagay w ap di, ou konprann, w ap panse mikwo pa ouvè, w ap vide vant ou, mikwo ouvè, ou konprann? So, tout moun, à la fin de la journée, w ap vrèman montre ki moun ou ye. So, m pa kwè se reyalite ayisyen. Si n t ap vin montre reyalite ayisyen, nou t ap met kamyonèt, n t ap met ti machin k ap vann ze lè maten, ou konprann sa m ap di w lan, nou t ap vin manje pistach nan show a pou nou montre reyalite ayisyen. Mwen se reyalite chak grenn ayisyen ki te la anndan an. Yeah. Pou m fè swivi avèk sa Jerry t ap di an, mwen sonje ke mwen parèt nan show an, e lè m parèt, e premye jou an, m pran chòk nan pye. So, nou te wè m te sou beki. Paske mwen menm, an reyalite, se pou la premyè fwa m patisipe nan yon reality show, pa vre? E sa mwen vin konprann, mwen di kèt, ok, kisa li ye vrèman vre? Byen ke m fè rechèch pa m, bon, rechèch lan pa sèlman sa, ou konnen, e se teyori an, pratik lan se yon lòt bagay. Ou konprann? So, epi m ap swiv, epi Lil J atake m. Lil J di konsa, Kelly, Mendel se sou. E m di misye, di sa ankò. Epi gen yon pakèt nèg k ap chofe. Epi yo la pou yo chofe goumen. Gen kolonèl menm, m pa ba w manti. Se sa l fè sèlman. Chofe moun goumen. Epi li di, fonse sou nèg la, bat nèg la non men, nèg ap di w masisi, bat nèg la men. M kalm, paske m se yon nèg, m pa renmen goumen, paske m se yon nèg ki vrèman frajil nan goumen. Paske, you know, m te jere sa, m te jere sitiyasyon an, but, men, e se mwen vrèman, vrèman vre ki t ap goumen an, t ap gen bagay. Apre sa, pye m te vin frape, epi m t al lopital, bagay sa yo. Gen yon lòt grenn bagay, e pou m reponn sa Gandhi t ap di an, e gen yon lòt grenn bagay mwen te vin wè nan show. Ann pran egzanp Gaël. Gaël, li menm, li te avèk de katon nan men l. De katon, yon katon wouj, yon katon jòn. E pou l bay chak moun k ap goumen. Si m ka wè nan show sa, Gaël goumen, oh! Bro, paske mwen menm, pou mwen menm, e sèl Gaël ki pa t ap goumen avèk Lorena, Reina. Reina. De moun sa yo. De moun sa yo goumen. Sa vle di gen anpil moun ki panse l pa real. Li real. Li real. Non, paske jan dikton franse a di, chasser le naturel, il revient au galop. C'est sûr que au fur et à mesure ou pral rive, jan nou sot di talè a, jan Jerry sot di talè a, afòs ou rete anndan, e c'est sûr que vrè pèsonalite w pral parèt, menm si yon lòt kote tou, enfliyans moun ki sou kote w yo tou, l ap enfliyanse w. Gen plizyè eksperyans ki fèt nan sans sa a. Pa egzanp, gen de moun ki gen dwa pa t renmen goumen, men afòs gen goumen, gen goumen, gen goumen, gade w gade l vin antre ladan l tou, akoz de enfliyans ki gen sou kote l yo. Men kounye a, nou patisipe pandan yon nonb de tan, c'est sûr que Jerry pa t fè nonb de tan sa a avèk nou, li vin vini jiskaske l chanpyon. Men apre show a, kijan nou fè pou nou debrief, du genre, pou nou sòti anndan pèsona sa yo ke nou te ye a, èske nou, kounye a, nou ka di tèt nou, nou tounen nou menm per se, ou di mwens, e nou santi nou toujou rete anndan pèsonaj yo toujou? E Ban m reponn. Mwen menm, mwen se youn nan moun nan, gon lè k rive m te vle al lakay mwen, because m te yon ti jan ap toufe, paske m pa t ka sipòte. Men apre m pran yon ti souf, epi m di, you know what, bon, ban m retounen. Men pou kounye a, m relax, e tout bagay tounen nan nòmal yo. Yo te toujou nan nòmal, men ou konnen avèk patisipan yo, tout bagay ap pase, goumen, joure, moun k ap jwe viktim, moun ki, ou konprann? So, li te tough. Li te tough. Men m tounen nan nòmal mwen. Babouchi, ou ap reponn kesyon Gandhi a? Mwen, m te toujou nan nòmal mwen. Ok. Pa rapò, e pou Babouchi, pa egzanp, bon, nou tout ka toujou reponn. Nan show a, c'est sûr que tout moun ap itilize estrateji pou ka atire vòt e vè piblik la, c'est sûr. E gen moun ki petèt itilize imou yo, gen moun ki itilize, e m pa konnen paske m pa gade show a per se. Sinon, m t ap gade sou entènèt la, te gen yon peryòd done, te gen yon deklarasyon te fè pa rapò avèk pase w nan yon konvèsasyon te gen avèk Jerry. Èske sa te rantre dirèkteman nan estrateji ke w t ap itilize pou atire senpati oubyen atire vòt, ou di mwens se te tou kareman yon moman de feblès ou se Jerry, an bon gentleman ki te mennen w nan stage sa? Non, malerezman, se pa yon mwayen pou m te atire vòt sou mwen. E se pa yon bagay ke mwen renmen pale de li. M panse, aprè Mechanste, m panse Jerry se dezyèm moun ke m mete chita vrèman, ki konn yon ti kras nan story sa. Se pa yon bagay ke mwen mache di tout moun, se pa yon bagay tout moun konnen. Donk, se pa menm yon bagay ke m fyè pou m ap pale de li, pou, antan ke yon jèn fi, pou m ap di tout moun, m te konn pran baton, wi. Donk, pou mwen menm, sa, ou wè m ap pale de sa la, m pa konn si nou ka santi vwa m ap tranble, tout anndan m ap tranble, se pa yon bagay ke m renmen pale de li. Donk, non, pou m reponn avèk kesyon lan, non, se pa t sa. Men aprè deklarasyon sa a, te vin gen anpil backlash, anpil moun pale yon pakèt tenten, paske se ou menm soulye a te nan pye w, yo pa konn kisa w t ap viv la. Tout moun ka toujou entèprete jan yo vle, men se pa yo menm ki t ap viv sitiyasyon an, se pa yo menm ki te la, se pa yo ki te konnen. So, kijan w te viv, èske w te prepare pou konsekans sa yo? E, oubyen kijan w te viv aprè sa, oubyen èske ekip lan tou te gen yon jan yo te ankadre w, de manière à ce que, paske backlash yo, m si ke yo rive nan zòrèy ou. M pa t prepare ansanm avèk sa ki t ap vini aprè yo, paske se pa yon bagay ke avan m al nan show an oubyen pandan m la, m di, Jerry, you know what, m pral mete w chita la, m pral eksplike w men kijan ex mwen te konn bat mwen, men kisa. Non, se pale n ap pale. M panse ke Jerry fè m santi m konfòtab nan pawòl li, ke m ka fè l konfyans. M te santi m un peu libre, tankou pou m ka eksprime m atravè Jerry. Se nan yon konvèsasyon, nou chita, epi sa vini tou natirèl. Kijan m te pran sa aprè? Paske m te vin kòmanse ap resevwa menas ke y ap pibliye nude mwen, y ap dis, y ap dat, yo ban m 24 è tan, 48 è de tan. Ou gen nude vre deyò? M panse tout moun gen nude nan men ex yo. M pa vyèj. Ok, ok. Yeah.